Yo, sa w konnen t pase piti, man? Ah. Jodi a ban m nenpòt konbyen jou la, m pa ka pran anyen non men. M tèlman grangou, m ap voye w al achte bagay mwen. E m konnen e Viste ou ye. M konnen ti Viste ou ye, lè m voye w al achte bagay la, w ap manje l nan ou. Lè ou konn kiyès ki rele m tou? M ap voye w al achte yon sik mwen menm. Pou m al brase. Ou tande sa m di w la frè m? Anmwe w ap pran pòz egare w, bagay men, w a mete l nan sa. Men kòb la men. Epi pot monnen an mwen, achte pou 10 dola, pot 50 goud mwen. Achte pou 10 dola, pot 50 goud. Pot 50 goud mwen, ou mèt pran rès monnen. Ale vit men. W ap fè kaka. Se ti peliken sa m ap tande l wi k ap voye ti egare achte yon ti pen. Ah! Gade tande bon, bon m ap jwenn misye la. Non, pase la, pase la baz. Yo, Feliken pase la menn. Sa ou fè menm? Pase non frè. Oh, de misye menm. Vin pale w baz. Vin pale w, kanpe la menm. Kanpe la frè. Oh, gen, oh gen. M rele w w ap vin fè tete bay, fè makak menn. Sa w gen pou di m? Oh, yo, yo, ban m sa nan men w nan baz. Poukisa? Ban m sa nan men w nan. Poukisa? Yo, m ap kraze w wi baz. Poukisa? Rele misye. Vini baz, vini, vini zanmi. M tande Bsap pou achte pen bagay sa yo menn. Kòmanse ban m valiz la menn. Kòmanse ban m valiz la menn. Oh, oh. Pou fè tenten. Sa w gen, pa gen kòb ankò menn. Telefòn nan tout bagay nèt frè. Oh, poukisa? Hein? Oh. M pale avè w wi menn. Ban m, ban m baz. Fè tenten. Fè tenten, fè bagay. Yo, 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 yo. Sa ka vann ou. Se li ki visye ye menn. Yo, e mwen k ap kòmande tande menn. Di Bsap konsa, nèg mal aprann pou pran yo nan men w. Tande menn. Oh. Fè tenten menn, fè bagay. Deplase non menn. Oh, poukisa? M di w deplase baz. Eh, ban m bagay yo non. Bon, ki bagay sa yo menn? Yo, m ka fout ou de twa kout pye menn. Ou wè m ap grese pye m, mwen. Kote m ye la? Kote m ye la menm? Kote w ye la? Talè w ap konn kote w ye. Talè w ap konn kote w ye. Yo, ki bò m ye la? Talè w pral konn kote w ye frè. M pèdi. Ou pèdi? Ou poko pèdi? M pèdi. Ou tifi toujou. M pèdi. Ou poko pèdi. Kanpe la jeneral. Kanpe la frè m. M pa wè, m pa wè. Kanpe la. Lage valiz la mwen men. Kanpe la. Ou pa wè? Talè m pral fè w wè. Ok, kote w prale? Avèg ou ye? Kanpe la, kanpe la. Dat ou kanpe la ou bay piti a presyon. M voye piti a al achte yon bagay ou. Enfòmasyon m t ap mande piti a wi menn. Enfòmasyon kisa? Ou gentan pran telefòn li, ou gentan pran valiz bay, ou pa vòlè? Kounye a kote ou prale ou menm? Yon avèg m ye, m t ap mande pou misye mennen m lakay mwen. E vre? E pa gen pwoblèm non, m pral mennen w lakay ou. Vire fè sa papa. M ap mennen w lakay ou tande frè. Ou mèt ann ale.